Pou antre nan pwogram monetizasyon YouTube lan, YouTube egzije pou gen 4000 è epi pou gen 1000 abòne. E pa bliye, lè w fin genyen 1000 abòne sa e lè w fin an di atenn 4000 è sa, ou poko fini. YouTube pral gen pou li evalye chanèl ou an, pou l wè èske chanèl ou an respekte tout règ yo, e youn nan règ an di ki pi rijid ke YouTube genyen, donk se an di dwa dotè. Donk lè m pale de dwa dotè, m kwè anpil moun nou konnen kisa ki dwa dotè an. Donk ret swiv videyo sa, mwen pral montre w ki teknik, ki estrateji ke w kapab itilize pou ke w kapab atenn 4000 è sa epi 1000 abòne. Bonswa tout moun, byenvini sou chanèl Champ de Connaissance, non pa mwen se Edwens. Donk jodi an la mwen pral pataje ansanm avèk nou ki teknik oubyen estrateji ke yon moun ou kapab itilize afen ke ou atenn 4000 è e 1000 abòne sa ke YouTube egzije a. Gen anpil nan nou lè nou tande 1000 abòne e nou tande an di 4000 è, nou konprann li mal. E gen anpil nan nou tou ki kreye chanèl donk pa emosyon, donk e dèfwa tou nou kreye l m ta ka di nan yon sans ke n ap kouri dèyè lajan oubyen donk pa anbisyon. Donk sa vin fè ke nou pa respekte règ avèk prensip. Kòman ou ka konprann ke w ap kouri dèyè lajan, ou bezwen kreye yon chanèl YouTube, men ou pa aplike règ yo? E se règ yo ki pral pèmèt ke w antre nan pwogram monetizasyon YouTube lan pou ke w kapab genyen, an di, lajan sa ke YouTube li menm li peye an. Donk, orijinal. Kisa sa vle di kreye kontni orijinal? Kreye kontni orijinal se kreye kontni ke ou menm ou kreye, kontni ki pou ou. Se pa ke yon moun fè yon videyo, yon moun kreye yon kontni, epi ou pran kontni sa oubyen ou vòlè kontni sa, epi kounya la ou mete l sou chanèl ou an nan yon fason pou ka gen vizyalizasyon, epi moun kapab petèt kòmanse abòne ansanm avèk ou, yo ka konnen petèt se ou menm ki enspire jan de kontni sa yo. Donk la lè w fè jan de travay sa yo, mèt kontni an kounya la, li pral an di fè reklamasyon avèk an di kreyatè an di YouTube lan, donk gwoup sa k ap travay an di nan YouTube lan, kisa k ap fèt? Lè kounya la y ale fè rechèch, donk y ale mennen ankèt sou videyo sa moun nan di ke yo vòlè de li, la kounya si yo jwenn ke videyo an li pa pou ou, kisa YouTube pral fè? Menm lè videyo sa li te gentan genyen 10 000 vizyalizasyon sou chanèl ou an, YouTube l ap efase videyo a e w ap pèdi tout vizyalizasyon li te gen yo. Donk se sa k fè li toujou pi bon si w kreye kontni orijinal olye ke w pran kontni yon moun fè epi w ap mete sou chanèl ou, w ap founi chanèl ou pou ke ou kapab an di arive atenn 4000 è epi pou w ka arive atenn an di abòne. Donk kounya la m ap pale ansanm avèk moun ki an di kreye an di kontni orijinal. Moun ki chita donk ki monte an di tout sa ke li pral di nan yon videyo, ki fè tout yon travay, donk ki peye yon pri pou ke li gen yon videyo. Donk se kisa ke li ye? Youn nan bagay donk ki ede w pou ke ou atenn dabò è sa yo an di YouTube mande an, se kreye yon playlist. Lè w kreye yon playlist, kisa li fè pou ou? Donk playlist lan, lè w kreye l kounya la, moun sa kounya la ki ankouraje, ki enterese ansanm avèk kontni ke w kreye yo, avèk tutoriel an di ke w genyen yo, sa pral depan de ki jan de aktivite ke ou mete sou chanèl ou an. Donk moun sa kounya la, li prale nan playlist lan, yon fwa ke li fin klike sou yon grenn videyo, si pa egzanp ou ta kreye yon playlist ki gen 20, ki gen 15, ki gen 40 videyo, yon fwa moun nan klike sou yon videyo, lè videyo sa fin pase, tout rès videyo yo ap pase dèyè l. Amwens ke moun sa li menm, li ta kanpe videyo, li ta poz videyo sa pandan ke l ap asiste videyo ke li te bezwen gade a. Donk kreye yon playlist se youn nan mwayen ki ede chanèl ou grandi anpil avèk kesyon vizyalizasyon yo. Kote ke an di moun nan monte sou chanèl ou, li kòmanse gade videyo yo, yo enteresan, epi moun nan rete, li fin gade tout videyo ki sou playlist yo. Donk se youn nan metòd. Se youn nan metòd menm YouTube li ankouraje nou pou ke nou itilize ki ede chanèl yo grandi. Jodi a mwen pral montre nou trè senp kòman ke nou kapab an di kreye yon playlist pou nou menm ki gen chanèl deja. Donk nou pap sèlman rete nan teyori an, m prale ansanm avèk nou, m pral montre nou kòman ke nou kapab kreye yon playlist. E touswit nou fin kreye playlist lan, gon lòt ti poul m ap ba nou toujou. Gen anpil moun ki kòmanse avèk chanèl YouTube yo kounya la, donk yo kòmanse gen kèk grenn abòne, tou sa. Donk yo toujou an di lese, an di abòne yo vizib. Lè w kite an di abòne yo vizib, pa gen pwoblèm. Gen anpil moun defwa ki konn an di anvye petèt an di de fason ke li wè an di chanèl ou a pa vanse. Gen moun toutfwa ki fin abòne la li an di li dezabòne ansanm avèk chanèl lan. Donk pou evite jan de konfli sa yo, kisa w fè? Ou kapab rann an di kantite abòne ou genyen an envizib. Donk lè m fin montre w kòman ke ou kapab kreye yon playlist, m pral touswit montre w kòman ke ou kapab an di rann tout abòne ou genyen yo envizib. Pe enpòt se sou telefòn ou ye, pe enpòt se sou laptop ou ye, m pral montre w kòman ou kapab fè li trè senp e trè fasil. Ann ale ansanm. Ok, n ap monte sou navigatè. Donk kòm mwen menm mwen te tou an di sou navigatè epi mwen moute sou YouTube. Yon fwa ke nou fin twouve nou sou YouTube, la nou ka remake an di chanèl mwen an li tou konekte. Yon fwa ke chanèl ou an li fin tou konekte, donk w ap klike nan espas sa la kote nou wè foto m nan la. Lè nou fin klike nan espas sa la, nou ka remake anlè a la li make votre chaîne. W ap klike sou li. Lè ke w fin klike nan espas sa kounya la, nou ka remake la personnaliser la chaîne epi la gérer les vidéos. N ap klike sou gérer les vidéos. Ok, n ap tann li fin ouvri. Donk, lè nou fin klike sou gérer les vidéos kounya la, nou pral gen paj sa k ap ouvri devan nou. Lè paj sa fin ouvri devan nou, sa se tout videyo ke nou genyen an di sou chanèl lan, sa se tout videyo yo. Donk, kounya la, kisa n ap fè? Lè nou gade nan espas sou kote an la, nou ka remake la panel, nou gen la videyo, epi nou gen la playlist. Nou ap klike sou playlist, paske pa bliye se playlist m pral montre nou kòman ke nou kapab kreye avèk. Si se 5 videyo ou gen, si se 2 videyo, si se 3 videyo ou gen, pa gen pwoblèm, ou kapab kreye yon playlist ansanm avèk li. E playlist sa li pral ede chanèl ou a grandi anpil, anpil. Menm ou menm ou kapab ede chanèl lan grandi lè w fin kreye playlist sa. Donk ou ka pran telefòn ou, epi playlist ou fin kreye an, donk ou kòmanse pase tout videyo yo sou li. Paske san playlist lan, li vrèman difisil pou ke ou pase tout videyo ke ou genyen sou chanèl ou yo youn aprè lòt. Souvan, si w pa gen playlist lan, si w chèche an di pase tout videyo ou gen yo, ou pral wè ke yon fwa videyo lan fin pase, YouTube gentan sijere w yon lòt videyo, kote ke se yon lòt videyo ki vin ap pase aprè videyo la. Men lè w gen yon playlist, donk se lè tout videyo yo fin pase, donk petèt yon lòt videyo li menm kapab pase. E lè toutfwa se playlist ou gen, menm yon lòt videyo p ap janm an di antre nan playlist ou an pou ke li ta pase pandan ke w ap asiste videyo ou gen nan playlist yo. Donk, yon fwa w klike sou playlist lan, se sèlman videyo ki nan playlist lan k ap pase. Ok, n ap klike sou playlist. Lè nou fin klike sou playlist lan la, nou ka remake nou gen espas sa ki ouvri devan nou. Yon fwa ke espas sa fin ouvri devan nou la, sa se tout videyo yo, epi la sa se videyo tutoriel. Sa se premye playlist ke m genyen an. E lè nou gade isit lan la, nou ka remake li make Nova Playlist. Sa se kote ke ou kapab kreye, an di, yon nouvèl playlist. Donk si toutfwa ou pa t gentan an di gen youn, oubyen ou te gentan gen youn deja, ou ta vle kreye yon lòt, se la ke w ap kapab kreye l. W ap sèlman klike la. Lè w fin klike la kounya la, nou ka remake yo pale nou de título da playlist. Yo mande nou pou nou mete tit playlist lan. La nou kapab mete nenpòt tit, e lè m di nenpòt tit, an di fò tit lan gen a wè ansanm avèk tout videyo ke ou an di ou pral an di anglobe andedan tit sa. Fò tit lan gen a wè ansanm avèk tout videyo ki pral andedan l yo. Dakò? Donk yon fwa w fin klike sou playlist lan la kounya la, espas sa l ap vin an ble, w ap jis klike sou criar. E avan ke w ale nan espas sa pou klike sou criar, playlist sa w ap kreye an, si w vle ou ka rann li an di prive. Si w vle ou ka rann li piblik, an menm tan ou ka rann li prive. Si w bezwen rann li piblik oubyen prive, w ap klike nan espas sa la, nou ka remake pública, epi anba la nou wè l make particular ki se patikilye. Si w vle se ou menm sèlman ki ka gen aksè ansanm avèk, ou poko vle ke an di tout moun ki sou chanèl ou gen aksè ansanm avèk playlist lan, ou kapab rann li patikilye. E ou kapab klike tou an di non listada, si toutfwa ou pa vle okenn moun gen aksè ansanm avèk li. Dakò? Donk yon fwa kounya la nou fin fè sa, kisa n ap fè? M ap klike sou espas sa ki se tutoriel. Lè m fin klike sou espas sa kounya la, m pral montre nou playlist mwen menm mwen gentan kreye deja. Donk playlist mwen kreye deja, sa se li menm, donk kote men tout videyo ki ladan l la, mwen gen 15 videyo nan playlist sa. Si toutfwa m ta tante klike nan premye sa la, n ap wè lè premye sa fini, dezyèm nan ap pase, twazyèm nan ap pase, katriyèm nan ap pase, tout videyo yo ap pase youn apre lòt. Donk kisa n ap fè la kounya la pou nou kapab an di mete videyo nan playlist la? Lè nou fin rive nan espas sa kounya, nou ka remake gen 3 ti pwen. 3 ti pwen sa yo, kisa n ap fè ansanm avèk li? N ap klike. Lè nou fin klike, nou ka remake premye opsyon an, li make ajouter des vidéos. Dezyèm opsyon an, li make tout ajouter. Epi, anba la, li make Donk sa li menm nou pa pral nan kolabore an la mezanmi, se pa sa ke nou bezwen. Donk sa ki enteresan pou nou mezanmi se mete videyo. Si nou bezwen mete videyo, n ap jis klike sou Ajouter des vidéos, Adicionar vídeos. N ap klike sou li. Donk, yon fwa ke nou fin klike sou li kounya la, se la ke li ba nou aksè pou n mete videyo. La li di w videyo ou ta bezwen mete an, èske w ap fè rechèch li sou YouTube pou jwenn li pou mete l. Li di w èske ou vle mete link videyo ou ta renmen mete nan playlist lan, paske yon fwa ke ou fin mete link lan la, epi videyo w la ap tou monte nan rechèch lan la pou mete l. Men si toutfwa w gen videyo sou chanèl ou an, metòd ki pi fasil lan pou mete videyo sou li, w ap sèlman klike nan espas sa la ki se Vos vidéos YouTube. Nou ka remake premye l make recherche de vidéo, dezyèm nan li make URL ki se pa link, epi twazyèm nan la se Vos vidéos YouTube. W ap klike nan espas sa la. Lè w fin klike nan espas sa la, yo ba ou tout videyo ke w genyen yo. La kounya la, si m ta vle pran tout videyo sa yo pou m ta mete yo ann di nan playlist, donk kòm videyo sa m gentan gen tout nan playlist, mwen p ap mete yo ankò. Men si toutfwa w ta vle mete tout videyo sa yo nan playlist, kisa w t ap fè? M ap klike la, m klike sou yon premye, m klike sou yon dezyèm, m klike sou yon twazyèm. Meton ke m ta vle ann di mete 3 videyo sa yo nan playlist. Nou ka remake anba la li make ajouter des vidéos. Kòm mwen gentan genyen yo deja nan playlist, mwen p ap mete yo ankò, m ap jis ann di klike sou yo, mwen p ap ajoute yo. Men si toutfwa se videyo m pa t ko gen, m ta renmen mete yo nan yon playlist ke m ap kreye. Donk se klike sou yo, yon fwa m fin klike, m pral anba nèt, epi w ap wè l make la, ajouter des vidéos, epi w ap klike sou li pou ajoute. Donk m panse li senp e fasil pou nou fè sa. Donk kounya la, nou fin konnen kòman ke nou kapab ann di, nou fin konnen kòman ke nou kapab donk ajoute ann di videyo nan playlist nou. Donk kounya la mwen pral montre nou kòman ke li senp e fasil si toutfwa nou ta vle ann di rann, ann di tout abòne ke nou gen yo envizib. Sof nou menm k ap gen aksè ansanm avèk abòne yo, men lòt moun p ap ka wè konbyen abòne nou gen. Menm lè se te 10 abòne nou te genyen, moun p ap ka wè. Paske yon fwa ke ou bay tout moun aksè ansanm avèk abòne ke ou genyen, e sitou lè w fèk ap kòmanse, donk ann di chanèl ou an parèt on ti jan, li manke pwofesyonèl. Malgre ann di kontni w yo trè eleve, malgre kontni w yo trè pwodiktif, donk moun ki pral ann di kòmanse gade, li pral wè ou gen 3 mwa depi w kòmanse, ou gen 2 mwa depi w kòmanse, dèfwa yo pa twò ankouraje, yo pa twò enterese ansanm avèk ou. Men lè ou kache abòne sa yo, e moun nan wè videyo ke l ap asiste sou chanèl ou yo, videyo yo ann di yo trè eleve, videyo gen enfòmasyon ladan yo, la moun nan p ap ann di teni kont, ann di konbyen tan ke ou gen, moun nan p ap kirye. Men lè toutfwa ou lèse abòne yo yo vizib, sa atire atansyon moun nan, sa vin fè ke moun nan di, a chanèl sa m pa twò enterese ansanm avèk li, paske ann di moun sa ap kòmanse kounya, donk se pa yon moun ann di ki pral ann di pote yon kontni petèt ki ka ede m, ki pral ann di pote yon enfòmasyon petèt ki ka ede m. Dakò? Donk kisa n ap fè pou nou arive fè sa? Nou ka remake la nan menm espas lan ki se Gérer les vidéos, n ap klike sou li ankò. Lè toutfwa li fin ouvri, kisa n ap fè? Nan pati sa, nou p ap klike ann di sou playlist paske nou pa nan playlist ankò. Donk kisa nou pral fè la pou ke nou ann di kache abòne yo? Pou nou kache abòne yo la, nou prale nan konfigirasyon. Nou prale la, configurações. Lè nou fin klike nan configurações, nou ka remake la, nou gen paj sa ki ouvri devan nou. Lè paj sa fin ouvri kounya la, nou ka remake nou gen geral, nou gen canal, nou gen padrões de envio, nou gen permissões, nou gen comunidade, epi nou gen contratos. Donk, ki kote n ap bezwen klike? N ap klike sou canal, ki se chanèl. Lè nou fin klike sou chanèl kounya la, nou gen premye enfòmasyon ki se informações básicas, ki se enfòmasyon bazik, epi nou gen configurações avançadas, ki se konfigirasyon avanse. Se ladann n ap klike. N ap klike ladann la. Lè nou fin klike ladann la, kisa n ap fè? N ap desann anba nèt. N ap desann, n ap desann. Ok. Lè nou rive nan espas sa la, nou ka remake li make contagem de inscritos. La li make comptagem d'abonnés. Donk kisa w ap fè? Si toutfwa w ta vle abòne yo parèt, w ap klike nan ti kare sa la ki make exibir o número de usuário inscritos no seu, no meu canal. Se la ke m kapab rann an di vizib nimewo an di tout moun ki enskri sou chanèl mwen yo, men kòm mwen menm mwen pa vle an di okenn moun gen aksè pou yo konnen ki valè abòne ke m genyen nan moman m ap pale an, donk se sa k fè mwen rann li envizib. Donk si toutfwa w ta vle rann li vizib oubyen envizib, donk se nan espas sa ou kapab an di egzekite, ann di, opsyon sa. Donk, m panse apre sa, ou p ap bezwen fè anyen ankò. M espere ke kontni sa te ede nou anpil. Donk, pou ou menm ki pa t ko enskri, ann di, sou chanèl sa, m ap mande w, ann di, abòne ansanm avèk chanèl lan pou w kapab gen, ann di, aksè ansanm avèk tout enfòmasyon, tout kontni ke m ap pataje sou chanèl sa. Donk, pou ou menm ki pa t ko, ann di, lese yon like, tou sa, ki pa t ko, ann di, pataje videyo sa, ede m fè travay lan pandan ke w ap ede m pataje videyo yo pou tout moun kapab gen aksè pou enfòmasyon sa yo ka rive sou tout moun. Deja, mèsi anpil.